Mezanmi sa nap gade a la e pa Ayiti non. Sendomeng ye la a papa. Vantilatè sa nap gade la kap banm van la. Sendomeng e pa Ayiti non. Kounya la pou yon dominiken pou yon drapo ayisyen pou lap pasel anba pyel pou sa frapem. Mwen menm tou pou mal fè menm jan pou mal pran yon drapo sendomeng pou m al pase l anba pye m? Non monchè. Sa pa ka fèt. Gade, tonnè boule m ansanm. M mande Bondye sa m ap manje a la. Li touye m. Dimanch la m al Ayiti. M derape dimanch a nevè diswa. M rive Ayiti lendi a twazè apremidi. M fè premye jou a. M al a 5000 goud Ayiti. M bay yon sè m 500 goud pou l al achte 20 goud glas. Li di m de kisa m ap pale l la. Li fè m konnen se 80 dola glas yo bay, 100 dola glas yo. M al Ayiti, m fè 4 jou. M pa ka kenbe kè tann 5 jou a. M manke al vòlè bay moun yo papa. M pa ka, m pa ka, m pa ka tann ankò non. Mande Bondye sa m ap manje a la l touye m la. M rive Ayiti, m fè 4 jou m pa ka fè 5 jou. Si e pou yon frè m rele m di, eh! W ap pase wont. Pase Ayiti gon jan yo di. E vòlè, vòlè pa janm wont e fanmi vòlè kont. A men fanmi m manke pase wont wi papa. M antre Ayiti. M antre Ayiti. M fè 4 jou m pa ka fè 5 jou non. Se yon frè m rele, degaje w, voye chache m pou m vin Sendomeng. Si m pa kouri vini, m al vòlè wi papa. Si m pa kouri moute Sendomeng, m al vòlè wi. Kounya la pou yon dominiken pran drapo Ayiti pou l pase l anba pye l, mwen pou m al pran drapo pa l la tou, pou m al pase l anba pye l. Sèl si m ta chen wi. Sa Ayiti, ah, sa Ayiti itil mwen? Ayiti, Ayiti pa itil mwen anyen non papa. Mwen m ap di nou sa klè. M aprann manyen 1000 goud. E Sendomeng wi. M aprann manyen 1500 goud. E Sendomeng m aprann manyen l wi. Sa Ayiti itil mwen? Kounye yon vye drapo, blan pran vye drapo a, l pase l anba pye l, e li chire l, kounye a la, sa drapo a itil mwen papa? M te ka fache vre. M te ka fache dèske blan pran drapo a, li pase l anba pye l, men non. Moun k ap dirije Ayiti yo, si sa te frape yo, mwen menm, sa t ap, si sa te frape yo, yo te aranje sa, sa t ap ban m anpil pwoblèm. Lè m desann Ayiti, si m te jwenn kote m al mete yon jou travay. E m ap di sa tou, avèk ti sousou Ayiti yo k ap boule drapo Sendomeng nan, lage l sou entènèt. E Ayisyen Sendomeng k ap sibi sa wi. E Ayisyen Sendomeng k ap sibi sa. Nou genlè panse lè nou fè sa, se nou, se, e Ayisyen wi n ap maltrete. An lè nou pran drapo Sendomeng, nou pase l anba pye. Nou genlè panse se pa Ayisyen Sendomeng k ap peye sa. Pou nou menm, nou pa pè. An, e konsa? E konsa? Mwen m di nou m al Ayiti. M fè 4 jou Ayiti. Si m fè 5 jou, m al vòlè wi. Ayiti, m al vòlè. Kounya la, pou yon vye drapo, yo pran vye drapo a, yo pase l anba pye, tout Ayisyen se blo, blo, blo. Ou te ka pase pa yo anba pye. Men si yo ta lanmède w Ayiti. Mwen m di nou sa la, van sa m ap pran la. Se Sendomeng wi m ap pran van sa la. M al Ayiti papa, chalè manke touye m e m manke al vòlè poutèt m pa ka jwenn travay. Gade yon van m ap pran. Sendomeng, malgre w se pòv, malgre w se pòv Sendomeng, ou pa santi l non. Malgre w se pòv, ou pa santi l non papa. M al Ayiti, grangou manke tchwe m Ayiti wi. Sou, lè m fè 4 jou, lè m wè zo kòt mwen kòmanse ap soti, zo dan m kòmanse ap soti. Lè m rele frè m nan, m di, Eh! Degaje w rechache m! Vòlè ke t ap antre nan tèt mwen. Lè m fè sa, m rive sou fwontyè Jimani, papa. M kòmanse wè pikapòt. M kòmanse wè reflè. M kòmanse wè manti. On ti moman tan, papa. San m poko achte anyen non, nan tè Sendomeng pou m met nan vant mwen. Lè m gade, m wè zo kòt mwen ke tan. Vyann ke ta plen zo kòt mwen wi. Vyann ke ta plen zo kòt mwen. San m poko manje anyen. Epi, m pral pran drapo Sendomeng, m pral pase l anba pye m. Poukisa la? Antoulèka, pataje videyo sa, abòne, like, m ap vin ak plis videyo pou nou. Ayiti papa, e Sendomeng m vin wè kouran. M pa konn sa k rele kouran Ayiti non papa. M gon telefòn, m fè 3 mwa a telefòn nan, m pa ka chaje l. Nan lè m resi vin jwenn yon ti kouran Ayiti pou m chaje l. 500 goud wi pou m peye pou yo chaje telefòn nan. A tout sa, lè yo mande m si m gen chajè, m di m pa gen chajè, yo di m ap peye 150 dola. No, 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 no.